Men pi bon fason ou kapab rejwenn telefòn ou ki pèdi. Telefòn sa ou genyen ki pèdi a, depi w ta sonje kont Gmail ki te sou li a, w ap pran yon lòt telefòn, w ap mete kont sa sou telefòn nan, epi ou prale sou Play Store. Lè w fin rive sou Play Store, w ap klike sou logo pwofil ou a anlè a la, aprè sa w ap wè opsyon ki make Gérer votre compte Google. W ap klike sou li epi w ap ateri anndan entèfas sa. Nan espas sa, w ap wè opsyon ki make Sécurité et connexion. W ap klike sou li, epi nan pati sa w ap desann anba nèt, w ap wè opsyon ki make Rechercher un appareil perdu. W ap klike sou li, la ou pral wè tout aparèy kont Google ou a li menm li anrejistre. Si pa egzanp se telefòn sa ki pèdi, w ap klike sou li, la yo ba w plizyè opsyon, ou kapab sone aparèy sa, ou kapab sekirize li si toutfwa l pa t gen kòd sou li, e ou kapab menm reset telefòn sa pou moun sa li menm li pa gen aksè avèk tout done pèsonèl ou. Se konsa ou kapab lokalize yon telefòn ou ki pèdi. Abòne pou plis.